M pa gen pwoblèm on nèg pa renmen Wendy, ou granmoun ou ka pa renmen Wendy mesye. Men si m se on rapè menm jan a Wendy, m ap aprann. Kite mele m, menm lè m te la anvan l. Bon ok m pa gon bagay, menm lè m te la anvan nèg la. Ou ka bèdèl avè on nèg epi nèg la fè siksè pase w wi. Pa gen bagay m te la anvan, m te la aprè non. Non. Nèg la vin avèk on estrateji, ou menm kòm entèlijan, ou di chè, Wendy ap fè on live, E 6 dola, gèt. Lè Wendy moute, badge Wendy resevwa, yo prèske, ann ale. M pa pral evalye non, men prèske plis ke 30 K. Epi misye ap fè live, e pandan nèg la pap moute stage, l ap fè kòb. Li pap moute stage, l ap fè kòb. Albòm li desann, li tounen premye. Albòm li desann, li remoute. Strateji. Kounye a sa m pral fè, m pral rayi nèg sa? Non! Nou stupid mesye, nou stupid kòm nan menm mouvman. Ou pa ka nan menm klas avèk yon nèg epi ou wè nèg la ap fè mwayèn devan w men ou tankou yon gwo egare chak jou. Nou stupid fò n aprann. Jodi a la nèg la lè nèg la fè live 6 dola. Pa gen anpil atis ki ka fè sa non. Si m ap konte di. Ou ka pa zanmi l, pa gen pwoblèm avèk sa. Men pou mouvman.